Hello guys, kòman nou ye? Bon, mwen pase vin pale, pou m vin fon ti pale, paske m wè entènèt lan cho, sa vle di telefòn mwen vin cho tou, moun yo ap rele. Ok, lè y ap pale de ilegal, yo p ap pale de ou menm ki te antre nan Biden ki gentan fè azil, ou menm ki te antre nan Biden ki gentan fè TPS, ou pa parèt kòm ilegal. Ok? Paske ou gen yon stati legal nan men w nan moman an. Jan w wè ou vini, ou gen tout aksè pou fè TPS, pou fè azil, gen lòt moun ki vini tankou, egzanp, moun nan antre nan bato. Ou konn gen cruise yo, pandan yon bèl cruise ap pase, ou wè moun ap vwayaje anba bato sa, gen anpil moun ki konn peye, yo konn gen 20 a 30 moun anba bato sa, moun sa yo, yo peye pou yo ka antre nan peyi a ilegal. Lè yo rive Miami oubyen yo rive nan lòt kote, nan state isit, yo desann, epi tou yo vin nan peyi an. Moun sa yo, le pli souvan yo chache travay nan jaden, lòt travay, oubyen yo fè papye fake yo travay. Moun sa yo, yo pa anrejistre nan peyi a, moun sa yo, yo ilegal. Men ou menm ki pran avyon, ou monte avyon, ou te gen yon, ou antre nan yon pwogram, menm lè pwogram nan vin espire nan men w, bagay la, tann di Biden ou espire, men ou gen yon TPS nan men w. Menm lè TPS la ta pral espire an out, pa gen yon bagay ki di ke yo p ap bay TPS ankò. Jiska prezan, yo pa di TPS fèmen nèt. Yo jis di TPS redui a 12 mwa. Li te a 18 mwa, kounye a li redui a 12 mwa. Pa kite moun fè tèt nou cho. Pa gen anyen ki di konsa, aprè 12 mwa, ou p ap ka renouvle l ankò. Ou menm si w vle asire tèt ou, ok, ou vle fè yon azil, ok. Men si w pa gen kòb pou fè azil la tou, tann. Tann pou gade pou wè, èske lè l fini ou p ap ka renouvle ankò. Paske yo pa di ke pwogram nan kanpe a zewo. M pa konnen. Men mwen m poko tonbe sou sa. Men sèlman m konnen yo di li redui a 12 mwa. Sa vle di, an out, ou ka bezwen pou al renouvle. Ok? So, jan m di nou an, si y ap pale de moun ki ilegal, se pa nou. Kote m nan la, tou pre la, mwen genyen yon refijye, yon refijye ki plen moun ladan l. Nan pil moun sa yo, gen anpil ladan yo ki Ayisyen. M te gen chans pou m te pale avèk plizyè ladan yo. Sa vle di kote yo ye a, se, m mèt di w li pi bèl pase yon shelter. Pi pwòp tou, pi bagay. Moun yo manje, yo manje alè, yo dòmi, yo alèz alèz. Ou p ap janm alèz paske se pa kay pa w, men moun yo viv. Ok? So m ap gade pou m wè valè moun mwen wè ki nan refijye sa, bagay si y ap depòte fò yo pran 5 a 10 avyon. Ok? M di konsa, poukisa moun sa yo pa pè pou depòtasyon? E ladan yo genyen m pale, m di konsa, ki stati nou nan moman an? Genyen ki di, bon, m te fil azil. Non, genyen ki di yo fil azil. Genyen tou ki di konsa, yo te fil TPS. Tèlman TPS la pran tan, avan l, si l vini, lè l vini, l vini tou espire nan men yo. Sa vle di l fè 18 mwa deyò. Moun sa yo, se de seri de moun ki te antre depi lè moun t ap pran wout la, pran wout la. Bagay, paske koze wout sa, yes, nou vin filme l, men koze wout sa, bagay ki la lontan. So, sa vle di lè moun yo te konn ap antre nan wout la, gen anpil moun sa yo ki pa gen moun ki pou siyen resevwa yo. Gen moun sa yo ki pa gen yon zanmi, yo pa gen yon fanmi. So, lè konsa, Leta p ap kite w ap kouche anba pon konsa. So, yo mete w nan refijye a. Moun sa yo ap viv nan refijye a lontan. Yo manje, yo bwè. Lè m di èske yo pa di y ap depòte yo, di non, pa gen, yo pa di yo bagay konsa non. Si gen depòtasyon yo pa konnen, men yo pa di yo bagay konsa. Men nan moman an, yo manje, yo bwè, yo alèz yo. Lè yo gen bagay pou yo fè, yo gen dwa di, a, ban m fil pou tèl bagay. Y ale, yo fil pou yon bagay. Si gon moun ki tou ki vin reklame, ki di, bon, mwen gen kote pou ou, mwen e kouzen m, se bagay ou vini, ou bay ki adrès moun nan prale, yo lache moun nan, epi moun nan al fè wout li. So m di, si gen tout moun sa yo, epi moun sa yo alèz, yo rilaks yo konsa, nou menm, menm, menm ki genyen azil nan men nou, I mean, azil nou an kou, oubyen ou gen yon TPS nan men w, ou pa gen pou ap fè tèt ou cho, ok? Anpil moun nou wè k ap pede poste bagay, poste bagay, fè tèt nou cho, lè wè n ap, yes, yo ka fè l pou views, yes, moun nan gen dwa li fil aplikasyon, li bezwen pou vini pou tiye tèt ou, kouri vini pou peye, pou fè de seri de aplikasyon, pou ba l fè de seri de bagay, l ap fè tèt nou cho, but nou menm nou pa gen pou nou fè tèt nou cho, kontinye travay, kontinye al lekòl, make sure nou gen papye legal nou nan men nou. Si n ap vwayaje, make sure nou gen yon papye legal nan men nou ki pa espire. Ok? Se sa pou nou, de sa yo pou nou panse. Men apre sa, pa kite moun ap pede fè tèt nou cho. Ok? Si nou gen plis kesyon, nou ka poze m. Mwen fè ti videyo sa paske nou tout ap rele, anpil moun ap rele m ap poze menm kesyon yo. So, si nou tande, ou ka pataje avèk yon moun. Oubyen, si w gen kesyon tou, ou ka poze kesyon anba videyo sa tou. E si sa m di yo, li pa an rapò avè w, li pa, ou pa t bezwen, just move on, ou pa bezwen joure. Ok? Bye bye.